E m ap di w yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn ki pral gen pou gad videyo. E m panse, m pa di se dènye videyo m ap fè non. Men m panse aprè videyo sa m ap fè maten an, m pral fè yon long silans. Kote ke m pral gen pou m fè silans, m pa gen pou m pale ankò. Petèt si yon jounal etranje, ou konprann mwen, mande m pou m pale avè w, m ka pale men m panse videyo sa, aprè l nou pral pran yon pil tan avan nou wè m fè yon lòt videyo. Pandan m grate zòrèy mwen an, m ap tande gen yon jounalis ki di m krak wi. M ap tande yon jounalis ki di m krak kounye a lè m ap pale m plede manyen nen m. Bon m pa menm rann mwen kont si m manyen nen m. Kounye a e zòrèy mwen m manyen, m pran krak la nan zòrèy mwen frè m. Ou dewoute, ou te byen kòmanse kounye a ou vin ap voye vant ou menm jan a tout moun. E a di lè m ap pale kounye a m manyen nen m m krak. Ok, jodi a e samdi, samdi 15 jen 2024, li 8 è 40 di maten. M ap fè videyo sa, 15 jen 2024. E mesye lapolis yo ban m pale avè nou ankò. Se sa k fè m di aprè videyo sa m p ap pale. E m ap rakonte yon istwa la pou moun ki pa t konnen. DCPJ antre lakay mwen an 2019. E lè sa, pwoblèm mwen yo te fèk kòmanse. E pwoblèm yo potko anpil konsa. Lè DCPJ an debake lakay mwen. Epi m potko gen tout zam sa yo tou. Men m te gentan gen zam, m te gentan gen plis ke 15 a 20 gwo manch. Jou swa, lè nèg yo antre nan kay la, m pa dòmi nan kay la, m dòmi nan yon lòt kay. Lè nèg yo antre, y ap kraze anndan chanm mwen yo, kote m te rete an. M anlè tèt yon do kay, lè nèg yo prale, yo met pye yo atè. Sa m ap di a lapolis, swa e pou laverite. Si m t ap tire sou lapolis, omwen t ap gen 6 polisye oubyen 5 polisye k rete. Paske tout nèg yo te met pye yo atè, antre anndan kay lan, e nèg bri yo, e ke yo t ap fouye kay lan, fè lòbèy. Lè yo prale, y ap desann, kote yo desann pou y ale a, m anlè a, m ap gade yo. M t avèk yon nèg ki gen yon kalach nan men l, mwen menm mwen te gen yon galil nan men m. De zam frajil. Misye bò kote m nan men l, misye gen nenpòt 300 bal rezèv sou li, mwen menm tout moun konnen e valiz bal m toujou gen lè m ap goumen. M sèlman repete misye, m di misye yo, si w gen malè, ou fè yon kout bal sou polisye yo, m ap fiziye w kote nou ye anlè a la. Polisye yo rantre, yo fè operasyon yo, yo ale. Poukisa m rakonte sa? M ap pale avèk polisye onèt, polisye kredib yo, bon polisye, ki pa nan gang, ki pa nan vòlè, ki pa nan move zak yo. Ou wè men menm, si se yon operasyon lapolis ki vin fèt lakay mwen, m ap koube m byen ba. E mwen, tout nèg mwen konn sa. Sa m pral di a, tout nèg nan baz mwen konn sa. Lontan m te konn di nèg yo pa tire a lapolis. Lontan, wi, pa kounye a non. Lontan, m te konn di nèg yo pa tire a lapolis. Paske lè sa a te operasyon lapolis, si polisye a vin dèyè m, l ap fè operasyon, ou konprann mwen, m gen yon teknik, m fè tout nèg mwen yo repliye nèt. Lapolis gen dwa antre nan zòn nan, m repliye, m antre anndan yon tou. Paske sa nèg yo pa konnen zòn nan anpil. M ka kite nèg yo ap fè makak Dèlma 6, m jis nan yon tou yon lòt kote. Epi, m pa menm an tire a lapolis. Se operasyon lapolis. Lapolis gen dwa pou l antre nenpòt kote, pou l vin met lòd. Men lè se lapolis k ap fè travay li. Men lè yon gwoup polisye, lè yon gwoup gwo chèf, e pa ajan sèlman ki nan konplo sa. Ou pran lajan nan men gran nèg, paske biznis gran nèg la kraze. Ok? Lè n te vin avèk cha, lè cha antre anndan Toyota, li pran anvlòp jòn nan plen kòb la. E anlè tèt kay yo m te ye nou t ap gade nou. Epi nou antre lè sa n tiye yon nèg, lè sa n te tiye yon bon grenn. Lè sa nou tiye yon bon grenn. Misye mouri a tout zam nan men l. Nou te tiye yon bon grenn. Men e kòb nou pran nan men gran nèg. Pou m kontinye. Si yon gwoup nèg nou pran 200 mil dola ameriken sou tèt Babekyou, poukisa nou pa achte zam a bal a 200 mil dola ameriken an epi nou vin afwonte m? Poukisa n ap riske lavi polisye ki onèt, lavi polisye ki kredib? Poukisa n ap riske lavi polisye ki bon moun, ki fè efò k reziye l, ki fè sòl pou l peye kay li, ki fè sòl pou l peye lekòl pitit li, ki pa janm antre nan vye zak, ki pa vle nan vòlè? Nou menm nou nan vòlè, nou nan gang, nou nan tout vye zak. Bay polisye onèt tan yo pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Ok mesye. Lapolis lib pou l antre Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6. Men lè se operasyon lapolis. Lè sa m ap konn ki estrateji m ap defini. Lapolis antre, Lapolis vini, se travay lapolis li vin fè, mwen menm mwen retire kò m. Lè sa, pa gen nèg ki pral pran ti jenn fanm, ti jenn gason nan zòn nan ki pa nan manyen zam, ou pral mete l nan cha pou al fizye. Men toutotan nou pran kòb nan men gran nèg, n ap vin kraze, brize, nou konnen e ke nou bay gran nèg la garanti, m p ap wè ane sa, n ap touye m. Ebyen, jan m di a, kòm menm jounalis ki di m konn pran krak la, di m pa t konn pale de lanmò, m pale. Tou nè, tou vi, tou peri. On jou m fèt, m viv epi m gen pou m mouri on jou. Fò m pale de lanmò, bon li egziste pou m pa pale de li. Men mesye m ba nou garanti, m ap mouri men m ap mouri nan goumen. E kòm mwen nan cha n kache, si nou gen malè met pye nou atè, m ap pran nou. Klè, m ap pran nou. Epi lè fini pou kesyon kòmsi lòt moun k ap rablabla, m pa tiye polisye. Polisye yo pran kòb yo vin goumen avè m pou gran nèg. Polisye yo pran kòb, polisye yo ap mal fonksyone. Yo pran kòb yo vin mouri pou gran nèg. E nan lagè yo te vini. Epi malchans pa yo, jou a pa t pou yo. M pa tiye polisye. Ok? M fè videyo sa pou listwa e pou laverite. E m panse, jan m di an, m bay dat lan. E nou pral fè anpil tan, nou p ap wè videyo sa yo ankò. Nou p ap wè Babekyou ki pral nan fè videyo pale. M panse se sa m te gen pou m di. E moun anba Dèlma rete solidè. Moun anba Dèlma rete djanm. Ba Dèlma p ap peri. E fòk Ba Dèlma rekanpe pou tout aktivite retounen ladan l. Pou tout biznis ap fonksyone. Ou konprann mwen? Pou kominote a remennen vi nòmal li. Pou ti jenn gason, ti jenn fanm ka sikile al kote yo vle. Depi yo pa lan bandi, yo pa lan gang, yo pa merite mouri. On nèg ki.